Yo, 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 HM Mawozo, ou wè la m byen fre, nan lari m te ye la fre. Yo, m kwaze a ti fi w te renmen avè l la, ey. Tifi a di menm anyen ou pa fè, menm yon ti bo ou pa fè pou li, mawozo. Oh, oh, mwen menm ki te di manzè sa menn. A monchè, pa fè sa monchè, m pa mawozo menm jan avè w. Oh, gad figi misye menn. Bon ti dam nan di w pa frape w vin pran pòz ou. Sa vle di ou vle di m ou frape? Oh, pa fè sa monchè. E 5 fwa m frape menn, 5 fwa dò. Sa w di m la? Premye fwa, li pa t twò dous paske li pa t ko pèdi frè, premye fwa li pa t twò dous. Wè lòt fwa yo delisye frè, bon bagay. Ou konprann? Ap vin di m pa t frape, ou okipe manzè menn. Mwen menm ki te di manzè gwòsè aksyon sa, ebyen kot pla menm m te ye la menm. Oh, mèsi papa, mèsi frè m. Sa vle di pla men w ki potko pèdi a? Nan premye laponyèt la pla men misye potko pèdi. Mèsi tande frè m. Oh! Ebyen menn, fout ou deyò nan chanm nan tande papa pou l pa gentan twò ta pase anvan manzè jwenn lòt nèg pou m gentan fout li sizyèm laponyèt la dò.